Alò, kòman ou ye? Nan fòm? Pa fòm? Se nan pa m di w bagay, kòm mwen rele w mwen ou pa reponn, ou gendwa okipe tou, ou gendwa nan kèk reyinyon. Ba mwen di w, mwen tande de nèg ki di yo nome nan yon reyinyon talè avèk ou, men se de moun ki ta dwe patisipe nan fè yo pa touche oubyen nan revokasyon yo. Mwen gen respè pou ou, mwen gen respè pou tout moun Plato Santral. Jodi a, vòt pa w la, se li ki fè m senatè, vòt pa m nan, se li ki fè w senatè. M pa kwè m ta bezwen bare, se moun Plato Santral pou m ap bare. Pa sajès, mwen menm mwen rele w, kòm ou pa reponn, ou gen dwa pa reponn. Si w pa vle reponn. Ou pa oblije reponn. Men lè w ap voye yo kraze brize, voye yo byen, pou w asire ke yo byen kraze, yo byen brize al lakay yo. Pase mwen menm, m pa kwè gon moun Plato Santral ki ka endekse m ni nan okenn bagay ki pa bon. M respekte tèt mwen, m gon manda nan men m, lè l fini pou m retounen lakay mwen, vin koule kafe bay pitit mwen ak fanmi m. M pa kwè jodi a, ou ka rive nan nivo sa a, w ap di de moun ki gen pwoblèm touche mwen ladan l. M pa minis finans, m pa minis planifikasyon, sa m pèdi nan touche moun? Ki pwoblèm ki gen, menm si w ta mete tout moun Plato Santral nan travay, li t ap fè valè m wi. Moun Plato Santral ki t ap travay. Moun sa yo pa t ap gen pwoblèm ankò. Pa endekse m nan sa m pa konnen. Silvouplè, mon frè. Epi, chak moun a sa vi, chak moun pran vi yo on jan nan lavi. Lè w ap regle bagay w avèk moun yo, pa lonmen non m ladan l, m pa konn konbyen moun te gen ki nome, m pa konn kiyès ki pa t nome, m pa konn kiyès ki te nome. Ki ta dwa m tou pou m al fè demach pou m ap koupe manje nan bouch malere? M konn kote m sòti, m konn kote m pwale. Politik pa m fè, p ap fè Rony Celestin fè betiz. M pa rele w paske m pè nan, voye mesaj ba ou paske m pè non. Bagay m p ap janm pè nan lavi m, se granmoun. Ou se granmoun. Ou konn konsekans tout sa w fè, m konn konsekans tout sa m fè tou. Men kòm mwen wè w ap reyaji an timoun, ou bezwen fè tèt ou pase bèl, ou bezwen moun lèd nan plas ou. Mwen menm, m tou di w, mon frè, nou pa t leve sou menm katye. Se politik ki fè nou rankontre. M ba w tout respè w nan politik. Mwen vle w ban mwen l bak. Gen bagay m pa konn nan vi m ke m pa bezwen konnen yo tou. Nou chak sot nan fanmi diferan. An nou yonn respekte lòt. Sa pli fò e sa ap fè yon sosyete grandi pi byen tou. M pa kwè jodi a ou ka ap konpòte w yon jan pou met de moun anfas mwen pandan w konnen se fo. Ou konnen trè byen sa w ap di yo p ap janm sa. Ou konnen m p ap janm antre nan sa yo tou. M gen yon pèsonalite a ganye. Aprè politik la m ap rete Rony Celestin. Tout moun ap tou rete, tout moun ap tou rete respekte m. Ban m respè ke m ba ou a silvouplè. Si w vle goumen kounya la, vin goumen m pa gen pwoblèm. Paske ou pa ka vle goumen avè m pou m di m p ap goumen avè w. Pa gen okenn lwa ki di sa. Men mwen menm m pa pral chèche batay la, m vle se ou k chèche l avan. Tande non Rony. E m wè ou voye mesaj ban mwen. E ou di m ke ou pa pè, ou p ap janm pè. Se pa mwen pou pè. Ou pa gen pou pè m. M pa gen kontansye avè w. Mwen pa genyen anyen avè w kòm pwoblèm. M pa kwè se mwen pou pè. Sa di moun pou pè yo, ou konnen yo. E m kwè w pè yo. Men mwen menm, ou pa gen pou pè m. Paske m pa gen anyen avè w. M pa gen kontansye avè w. Ok? Sa di moun pou pè yo, ou konnen yo. E m kwè w pè yo. Men pa mwen. E mwen menm, m pa lach. M pa nèg ki janm lach. M toujou pran responsablite m, kèlkeswa sa k genyen an, mwen toujou pran responsabilite m pou m di l e mwen toujou asime sa m fè. Mwen toujou asime sa m fè. M pa janm lach, mwen menm. E depi m fèt, mwen konsa. M panse ke sosyete a pa bezwen konnen si m gen konfli avè w, paske mwen pa gen konfli avè w. Ok? Kidonk, mwen menm m pa t ap menm jije l enpòtan pou ke m te voye voice. Gen de voice ou konn voye deja ou menm, kote ke ou toujou ap menase moun k ap travay. Ou konn di yo ou se chèf, w ap revoke yo, se ou k konn menase yo. Mwen m pa janm menase pèsonn, m pa janm revoke pèsonn. Paske m konnen sitiyasyon an difisil, mwen konnen lavi a prèske enposib pou jenn fanm ak jenn gason. Tout sa m ka fè kòm sakrifis pou ke m ede jenn fanm ak jenn gason Plato Santral ak peyi a, m ap fè l. Se konsa m ye. M pa gen enterè pou m nan revoke moun ni fè moun kwakseswa de mal. M pa nan sa. Paske m pa gwo nèg. Se popilasyon Plato Santral la ki gwo nèg. M konnen m pa anyen mwen menm. Se moun ki te fè m sa m ye. Mwen respekte moun. Se militan ki te fè m sa m ye. Mwen respekte militan. Mwen kwè nan moun. Mwen respekte moun. Se sa k fè mwen pa janm menase pèsonn. Mwen pa janm mete m odesi. Mwen pa janm konnen ke m siperyè a pèsonn. Se konsa. Kidonk, ou gen dwa di sa w vle, men c'est le ton qui fait la chanson. Se pa moun k ap aprann konpòteman w, langaj ou, diskou, aksyon w. Tout moun konnen. Se tankou bouwo w aji. Ou aji tankou bouwo. Ou se yon nèg ki pa respekte militan, ou pa respekte patizan. Sa se, ou konprann, tout moun konn sa. Men mwen m pa rive jiske la avè w. Se pa la m ye. Yon sèl bagay m ap di, peyi ap fini. Peyi ap fini. Tout moun gen pwoblèm. Malere pa ka manje. Pwoblèm yo ap pote nou tout ale. Men, moun ki panse a malere, moun ki konnen ke si l ap manje li menm, fòk lòt la ka manje tou. M panse gen konparezon. Gen konparezon avèk moun k ap manje, avèk moun ki pa ka manje. Kidonk mwen menm, mwen pa gen pou m bare pèsonn moun ki pa ka manje. Mwen la pou m ede. Ede. E pafwa, mwen konn ale pi lwen ke sa m te dwe fè. Paske mwen respekte moun, mwen kwè nan moun, mwen kwè nan patizan, mwen kwè nan ede. E m ap toujou batay, e m ap toujou ede. E ceci advienne que pourra. M ap toujou fè sa m ka fè. M ap toujou pran risk. M ap toujou ede patizan m. M ap toujou ede peyi a. Paske mwen pa chèf. Nou te konplote a Jovenel pou nou te voye m ale depi an janvye 2020. Mwen pa chèf. Men m konnen gen moun ki konte sou mwen. Mwen konnen gen moun ki toujou ap koutize m. Mwen toujou fè efò pa m. Odela de pouvwa m. Odela de sa m pa ye. Jis pou n te ka ede jenn fanm ak jenn gason soti nan yon sitiyasyon difisil paske Leta pa konnen si moun sa yo egziste. Leta pa konnen si yo la. Leta pa konnen si yo la. Kidonk, mwen menm, mwen te deside ede. E m fè dè sezaryèn, mwen fè dè sakrifis pou ke n te ede. E m ap kontinye fè l tout tan m egziste. Ok, mon frè. M pa gen ankenn pwoblèm avè w. Chak moun ap jere tan yo. Se yon kesyon de tan. Tout moun ap jere tan yo. Jere tan pa w. M ap jere tan pa m. Ok freo. E nan bizman, m te sòti m al kandida pou senatè e pou depite. Aprè 2 manda pèp la respekte m, yo ban m yon manda senatè. Yo pa ta pran m nan prizon mwen menm. Kouman m te fè, kouman m te ka fè rayi yo? Y al vote m pezibleman. Ou yo rann ou sèvis pandan w de bawo. Pandan yo te dwe kondane w fout ou anba lanmè, ou pa janm wè moun nan sou latè. Kounye a w pami moun, w ap fè freka moun. Epi w ap fè moun pè w. Pè nan kisa? Pè nan kisa? Sa w ye? Ou gen kle lavi a nan men w? Ou k Bondye? Tout sa m pa t vle di w a se w fè m di w tout. Paske w anmègde m twòp. Al fout lekòl pou fè pou fè kòb tou. Se tout moun ki ka jere. Ou menm si w te gen yon milya dola nan men w, ou konnen t ap pèdi aswè a nan men w. Ou gen tèt pou jere kòb? Ou t ap gentan miltimilyonè. Pa betize w avè m tande Willo. M te pran w pou moun twòp, m respekte w twòp pou montre m longè vagabondaj ou. Sa m pè la? Ou menm? Anben si m te pran w m pa t ap ret nan peyi Dayiti monchè. Ou pa vin pran m aswè a lakay mwen an. Men jou vin pran m nan. Kòm m konn de metye nou. Ou pa vin leve m. Lè w ap pale, E senatè m ye wi. M pral desann nan moun k ap touche 30 mil goud, 40 mil goud, m al revoke ou, m al fè yo pa touche pou ou. Se parèy ou m ye. Aprè senatè m ka 20 mil bagay nan vi m wi. Ou sèl senatè w ka ye, sou dat piyanp. Wa ou soti pou detwi tout moun pou rete a pouvwa. M pa bezwen sa mwen menm. Moun mwen ye a m ap rete li menm. Ou bliye kiyès ou ye ou menm. Willo, pito al dousman tande zanmi. Peyi a konnen w pa vle pale de ou. Men m pap pè fè de twa emisyon nan mouda w pou m esplike popilasyon an longè vagabondaj ou, kiyès ou ye. Lè w ap fout vòlè tè taba m konn al vòlè tè ansanm avè w. M konn al vòlè tè kayèd ansanm avè w. Tout moun pa konn repitasyon w kiyès ou ye. W ap pran sa moun. Aprè politik ta fè m di w bonjou, kiyès sou latè ki kapab di w bonjou nan vi m? Di m kiyès ki papa manman w pou m di w kiyès ki papa manman mwen menm. Mwen w ap pran pòz w ap kache dè bwa. Vòy sa yo m kite yo pou ou wi. Pou reponn mwen, wè pou la pou pale sou yon gwoup, pou m lage yo sou tout gwoup nan peyi a pou ou, pou m fin avè w. Paske longè vagabondaj ou a fò peyi a kòmanse konnen w. Si w bezwen m pran radyo pou m esplike peyi a kiyès ou ye, m ap fè l pou ou wi. Genlè w panse w gen moun sèlman. Genlè w panse plato a di, plato a se bandi sèlman k ladan l. Gen moun nan plato a tou zanmi. Ou gen dwa gen de twa grenn bandi, w ap plen tèt yo. Pou ba yo zam pou fè dezòd. E rès moun yo ka ba yo zam? Ou ki te mete yo lekòl? Ou ki te fè inivèsite yo? Ou ki fè sosyete a? Genlè w panse yon sosyete ka viv de vagabondaj sèlman. W ap bay tèt ou manti monchè. Poukisa w pa met nèg yo devan de mesye pou al kraze? Al kraze avè yo? M pa konn kraze brize mwen menm. Lekòl yo te mete m. Manman m fè tout sakrifis a papa m pou mete m anndan yon lòt sosyete. Gras a Dye mèsi, yo ka di tout bagay de nou, tout sa moun vle di. Men nou menm nou gen yon lòt edikasyon. Zanmi, yo pa montre nou ni penitansye, yo pa montre nou ni kraze brize, yo pa montre nou ni rayi moun. Yo fè nou konprann se nan travay pou nou reyisi nan vi nou, pou nou fè bonè nou. Sa se bagay ki gade w, papa w, manman w, jan yo te edike w. Pa pran m paske m ap fè politik avè w, mete m chita menm kote avè w. M pa menm kote avè w e m p ap janm menm kote avè w. Ou fè vi w nan palman, ou janm wè m chita sou yon tab manje avè w? Paske nou pa menm moun. Ou rele Papouch tout lajounen w ap voye mesaj ba li, ou pale avè m, ou wè m janm pale avè w? Paske nou pa menm moun. Renold di pou mete n chita. Mwen di Renold non, m p ap fè biznis avè w paske nou pa pral menm kote. Nou pa gen menm edikasyon, nou pa gen menm vizyon. M ap rete Rony Celestin, w ap rete Willo Joseph. M ap kite politik, m ap moun mwen ye a. M pa konn sa w ap ye ou menm lè w kite politik. Dakè mwen menm, mwen pa vin detwi moun nan politik. Gade volim fo lèt ou fè nan palman an. Nèg ou nome, m aranje m fè ou touche kòm se nan palman an. M ba tout detachman. M pa konn ni kote yo sòti, m pa konn kiyès yo ye. Depi yo di m se Plato Santral, m pa byen konn se Wilou ki te mete yo, kiyès ki mete yo, sa pa enterese m. Tout kad ou, tout nèg ou wè ki nan polis palmantè ou te mete yo, te vire bounda w ale ou pa peye yo a. M fè peye tout. E m fè mete tout an detachman sou plato a. Paske se moun plato wi. W ap mache fè fo lèt, tribò pa bò. Depi w te depite w konsa, fè move tranzaksyon ou pa moun pote pou ou. Epi kounye a w ap ban m pote pou ou. W ap jwenn avè m mon ami. Ba sou scoop sou tout radyo pou m fout fin avè w, m fè w kite vagabon. Pou w konnen vagabon pa gen dwa gen chapit nan peyi sa. Se ou ki panse vagabon. A panse nou panse n ap bloke Matisan, n ap fè tout bagay la. Ou panse sa ap ret pou lontan? Paske ou panse kounye a la, lè w kanpe ap vann kabrit, ou di ou gen lè pou moun al nan plato. Ou panse sa ap ret pou tout tan? Enben sonje w peyi a ye monchè. Peyi a p ap gen moun ladan l. E pil timoun paran yo peye kòb pou al etidye lòt bò k ap tounen pou vin dirije nou an. Y ap fè w mache SS. Gen de blag, gen bagay w ap di, se pou di lane konn al nan fèt lakay ou. Fèt lakay ou se veye li pou mwen, paske m p ap janm al ladan l. Kote w pase, kòm Ayiti pa gen plizyè wout, m oblije fè menm wout avè w, men nou pa pral menm kote. Menm si w ta wè nou sou menm wout. Wout pa w pa wout pa m, wout pa m pa wout pa w. Ok? Delenkan, m te kite sa tankou delenkan. Se djòb ou sa. Fè malpwòpte ba moun pote yo pou ou. Depi nan palman an. W ap trennen djòl ou nan tout ministè. Men lè w rive nan Plato Santral kòmsi w pa janm fè anyen, se yon bon moun ou ye. Pou fin a moun. W al pran 100 000 dola pou vote Fritz William, kòb nou nan men nou. Premye nèg ki soti bay kabrit ou menm. Paske w san pèsonalite, san diyite, san kolòn vètebral. Li lè l tan pou kanpe sou ren w, pou pa la moun. Mwen m konnen w byen wi. Ou konn wè Galil lan menm ap met moun deyò nan kay ou m pran yo. Ou pa respekte madam nan. Ou pa swiv sa? M wè w konprann, se yon towo w ye, lè yo di Willo aksyonè, tout moun pè w. Kiyès ki pou pè w la? Aksyonè ki bò? Ou gon doktora? Aksyonè? Monchè gade, pa janm pale avè m sou latè, paske m pa bezwen janm pale avè w. M te kondisip ou nan penitansye? M twouve w alèz anpil wi. Paske m senatè, senatè plonmen non m. Kouman w plonmen non m nan? Kote w konnen m? Hello mò sou ling lan m vle reponn ou wi. Genlè w bliye, se pou ou inivèsite te fèmen. Ou wè kon jèn gason k al lekòl pou met frè w nan FAES pou vòlè lajan leta pou al fè fo pwojè. Ou fout vòlè tout kòb yo. Tout moun ap gade w nan je. M gen tout lis pwojè yo wi lo. M pa, sa pa enterese m. Men m gen tout kopi chèk yo, kote m ka fin avè w si m vle. Tout kòb ou fè nan FAES, m gen tout kopi yo wi. Anben m pa konprann. Ou sèl ki gen nan leta. M pa janm okipe w. Paske w ne vòlè menm. Ou pa ka pa vòlè kòb pèp la. Se frè m te met nan FAES pou vòlè kòb leta ban mwen. Pou m fè pwojè pase pa FAES. Pwojè bidon yo. Tranbleman de tè fèk kare tchwe nou, kay nou fèk tonbe sou nou, a fo lajan k pa pou nou. Bèl tan pou zenglendou dè bawo nan peyi sa. Pou vòlè tè dè bawo, pou dwòg dilè dè bawo. Sa sa vle di? Paske w nan yon ti ekip mafya, w panse w ka sa tout moun? Paske m respekte w, m pap fin avè w, ou panse pè m pè w? M pa gen dosye k a blan non mwen menm. M poko rive imigrasyon pou l ap mande m kote m prale non. M se yon malere ki kenbe liy mwen. M pa pitit mwen lekòl mete m edike yo. M pa touye yo lanwit non. Pou vòlè non. Pa betize avè m. Tout moun konnen nou. E tout moun konn kiyès nou ye. Jenerasyon paw la Mayisad, moun ki pa pale de ou a pa vle pale de ou. Pa bay tèt ou yon valè ke w pa genyen. Lontan, m pa fè gè sa avè w. Mwen tèlman mègde m, m oblije fè l avè w. Byen sa m fè, m pa fè w ni nan kokayin, ni nan kidnapin. M fè yo nan travay di. Sa fè m 25 an m ap pase mizè m fè yo. M pa konn desann avyon, m pa konn al Kolonbi, m pa konn al Panama. Nan travay di m fè tout. Tout moun konn kote m sòti pou m rive la. Ou gen dwa pa konnen paske ou toujou dan lè. Si w te sou latè ou t ap konn sa m fè pou m rive la. Pa egri lè w wè yon moun yon bagay nan vi l. Al travay di tou. Èske m gade longè otèl ou sou Taba? Èske m fè foto otèl ou met sou Facebook? Èske m fè foto otèl ou voye sou gwoup? M pa gen dwa sa. Ou travay di w fè fò sa pa gade m. Kèlkeswa sa w fè nan vi w pa gade m. Sispann gade sa moun ap fè pou grandi. Ou gen lontan. Mwen kandida w ap chire foto m m pa okipe w. Ou leve a minwi w al pale a tout moun ou pa vote m. Moun phtk ankò m pa okipe w. Si n te menm moun m pa t ap senatè. Paske moun yo ban m yon valè anplis pou menm ki fè m senatè jodi a. Pa gen lè w bliye w ap rache foto m tou mòd, w ap di w ap fè m vale grann pisans la. M gen foto kote w ap rache foto m. A men pa w. M pa okipe w. Paske sa sa w ka fè. Mwen m pa ta pran sèvis sa. M p ap desann nan nivo sa. W ap bay lèt 2019 an 2022. Se yon ansyen premye minis ki gen 2 zan depi l pa premye minis. Ou gen ekip mafya parèy ou nan finans k ap fè koken pou ou. Jou Leta mete sistèm nan bouan anfas ou, ou konprann pou akize tout inosan anfas ou. M pa la Willo. M p ap janm la. Mwen menm mwen di sa klè. On moun ou betize avè m w ap jwenn mwen. Kenpòt moun nan, ikonpri ou menm. Men m pa di moun m pral revoke l. Kòm ou di se on boul de zò ye, m ap tann ou pou vin pase sou mwen. Pa gen lè w konnen m pè w. Ou tèlman egri pou ap voye moun boule sa moun genyen. Lè w fè reyinyon, m gen moun nan yo tou wi. Tout moun yo t ap pou ou. Ou pa vin di sa w di, sa w vle fè. A men w pral boule yo, ou pa gen grenn vre.